ki bezwen di kèlke mo. N ap mande Jeff avanse. N ap kite l di kèlke mo paske gen kèk bagay fò moun tande. But Jeff, redwi l pou nou, ou pa bezwen ba nou non, ou pa bezwen di nou si w te pase agoch adwat. E just ba nou lesansyèl la, e kisa w ta vle. Legliz, Bondye beni nou. Eskize m paske m timid. Se pa yon bagay m konn fè, yon bagay m renmen fè, kenbe mikwo. Bon, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, Bondye, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, Bondye fè m la maten an. M te mande l gras pou m la maten an, pou m pase mesaj la. But m pa t garanti, men Bondye gen volonte l. E nan jou k sot pase yo, avan mwen temwanye, chak moun ki la, m swete nou di mèsi Bondye pou lavi m. Anpil moun gen dwa pa konn enpòtans lavi yo paske yo poko rive anfas, yo poko rive anfas yon sitiyasyon ki reyèl. E nan semèn ki sot pase yo, mwen gen yon sèvant, yon pwòch fanmi m, m konn ap di l priye mwen, men m pa janm ba l rezon. Paske chak fwa m panse pou m te al pran yon angajman, epi m konn rekile, men finalman m di bon, penpòt jan sa ye, m ap avanse. Epi mwen al fè angajman an vrèman. Epi lè m rive nan entèval pou m fè angajman an, m siyen tout sa m gen pou m siyen. Yo di m tout sa pou m fè epi pou m jwenn lajan an, pou m rich. E legliz prete atansyon. Mwen pa konn, chak fwa mwen wè yon moun ap temwanye jan de bagay sa yo, m toujou panse e manti. Se sètòp legliz yo sètòp pou yo ka gen moun. M pa janm tande yo. Depi m parèt sou yo nan Facebook oubyen pe enpòt yon moun voye yo ban mwen, m pa gade yo. Lè moun ap temwanye jan de pawòl sa yo, m pa kwè yo. Bon, Bondye fè gras, li fè m viv eksperyans lan. E yè, mwen te di pa gen anyen k pou fè m vin legliz chita devan okenn moun pou ban m manti, paske moun yo se afè yo y ap regle. M te rankontre yon ansyen frè m te konn mache legliz avè l. Pou sa, m te apwòch m te jwenn nan legliz, m te di, Bondye, m kwè nan Bondye, men si Bondye vle sove m, sove m, men m pa gen devan okenn moun m pral chita kòm pou m vin tande levanjil. Jounen an pa t pase, Bondye te rele m. E apre m te fin konsilte fòs mwen, swivan angajman m t al pran, lè m rive, m pa t vle pèdi pitit mwen. M al pran angajman avèk twa moun, yon kouzen m, yon lòt mesye ki nan Florida, m pa konnen l. E m al pran yon angajman nan mond envizib. E kontra siyen nan vandredi, samdi pou m leve rich, yè samdi la. Epi nan, ya. Epi tout bagay fin fèt, tout kondisyon yo siyen, tout sa yo te mande m yo tout prè. Epi nan ka final la yo di m yo wè lajan gon sans sou li. Epi kouzen m nan kwè nan mwen, li di m, chonje m di w tout sa w fè se li m ap fè, m ap mache nan do w. Men lòt eleman m pa konnen l, li sèlman nan Florida m pa konnen l. Epi lè misye mande m sa w ap fè, m pa vle di l direksyon m. Mwen menm mwen te chwazi jis oryante kouzen m nan. Epi mwen di kouzen m nan konsa, sa m deside a w a deside l tou. Epi yo di nou, lè nou rive, men kisa pou nou vin fè nan yon simityè. M di bò isi a pa gen moun ki ka fè anyen nan simityè paske gen plis polis nan simityè yo ke nan lari a. Epi yo di pa gen pwoblèm, men kisa w ap fè, boule l pase sou kò w, boule yon lajan pase sou kò w. M di non, lajan p ap boule pase sou kò m. Tout sa yo, Bondye te vle, paske m te gentan konsilte lakay mwen avan mwen pran angajman an. M konsilte tout kote pou m konnen èske m ka pran l. Yo di m wi, lajan klè, m mèt pran l. Men Bondye gen plan l sou lavi m. Epi m garanti anyen pa ka fè m depi lè m pral pran angajman paske m te gentan fin fè tout demach avan m ale. Lè m rive, eskize m wi, paske se pa t yon bagay m te swete pou m te sou lèzond yon jou pou m ap pale jan de bagay sa yo. Epi lè m rive, e m pa pran lajan an, dyab la fache. Yon lòt moman, lè m fin ale, m rive lakay mwen, m resevwa yon apèl videyo. Twa moun, mwen menm, kouzen m nan, avèk yon moun m pa konnen. M pran l. Epi lè m gade, gon moun ki di, ki, ou konn moun sa a? M di wi. M wè foto m ki gen apeprè lè m te gen 15, 14 an. M wè zye m fèmen, m wè bèl bouch mwen ladan l. Epi yo mande m, ou konn lòt moun sa a? M di wi, kouzen m nan. Li an yon chemiz bout manch blan. Epi yo di m sorry wi, san gentan benyen non. M fè, m voye apèl la ale nan menm moman. Epi m konsilte tout kote pou m konsilte ankò paske m te konnen anyen pa ka rive m. Yo di m non, ou mèt tèt frèt, anyen pa ka rive w. Tout yè nan lajounen, m tèt frèt vrèman. M jis pa manje, kè m pa kontan. Men m on ti jan pè, on ti kras, paske Nan maten, eleman an rele m, li di, kòb mwen an la deja wi. Sa k ta pral fè m pè. Li di, kòb mwen an la deja. M di, oke. E li di, m pè manyen kòb la, sof ke paske m sezi. Li genlè pa t kwè vrèman. Epi lajan pa l la gentan la. Epi Bondye fè m gras, m pa t jwenn yon dola nan malèt pa m nan, lè m leve maten, nan samdi maten. Lè m kontakte kouzen m nan tou, li di li pa jwenn yon dola. Epi gon m gon dènye granmoun m ap pale avè l, m gon sèvant ki rele m, m pa pran apèl la. Paske m te, granmoun sa gen konesans sou bagay sa yo, m t al mande l si m fè tèl bagay, tèl bagay, aprè m repouse, m rale bak sa. Misye di depi lajan potko nan men w pa ka gen anyen, pa pè. Ou gentan kwè nan tèt ou deja an pou w pè? M di m pa pè non, m bezwen asirans. Epi m fin voye granmoun nan ale, m desann sou wout la la, m achte yon manje devan, manje a nan men m. Epi tan m al tande yon mesaj, sèvant ki te rele m 2 fwa, m pa t pran apèl li. Li di m tout rele m rele w ou pa pran n sorry, li Kanada. Li di tout rele m rele w ou pa pran apèl la sorry. Bon sèl sa m bezwen di w, kouri antre nan lapriyè paske Bondye fè m wè ou nan revelasyon, m chire anpil kontra sou non w. Mesaj yo sou telefòn mwen. Li di, trè enpòtan wi, trè trè enpòtan. E kounya m vin pè, m pa t janm pè paske m te kwè nan fòs mwen. E kounya m vin pè paske m di si l ka wè l, m kouri rele l sou plas. M di, di m, li pa vle di m, li di m pa ka esplike w non pitit gason m, m priye pou ou paske m t al nan jèn maten avèk a pitit mwen. E m priye pou ou anpil, m priye pou fanmi w. Ou pa bezwen pè, e men antre nan lapriyè. Lè l di m pa bezwen pè a, m pa t janm te pè. E kounya m vin pè paske depi m konnen Bondye pale, m konnen gen yon bagay. Epi menm kote a, m rele yon lòt sèvant, paske apre Bondye, sa a m te kwè l, se sèl moun sa a m konnen, si l di m fèmen je m kouri kouri m ap kanpe kanpe. Bon, lè m tout rele m rele l, m di bon Bondye m mouri paske m rele l plis 14 fwa l pa pran l. M di Bondye m mouri paske menm dam nan ki di m, ki fin fè revelasyon an pou mwen an, se yon moun de priyè. Epi m di Bondye kite m wè jounen an. Men m panse menm inèdtan m pa genyen paske m viv eksperyans lan, m gentan wè m nan lanmò deja a de zye, men pa moun ki di m, se pa kè sote m ap genyen epi dam nan vin mete m anfas reyalite a. Epi dam nan di w pa bezwen pè non, depi Bondye te ban mesaj la pou ou, epi m gen chans, m di m kwè nan sè Rislande, se sèl moun si akonpanye a priyè w k ap ka sove m, k ap ka retire m kote m ye a, paske mwen k viv eksperyans lan e mwen k wè sa m wè a. Dam nan di non, Bondye gentan montre m deja m ap priye pou ou. Li priye pou mwen, malgre l priye pou mwen, m te still santi m bezwen priyè sè Rislande, se te kwayans mwen. Epi m di bon, Bondye fè devwa l. Malgre m pral kouche, m di Bondye, m pa kwè m ap pase nwit la, m di Bondye, fè m gras, m vle pase yon mesaj pou ou, m vle pou chak moun pran lavi yo oserye, pou chak moun kwè, pa kite anyen kòmsi vin ki vin sou wout ou pou santi li enpòtan pou ou ke lavi w. Se lavi w ki pi enpòtan nan devan tout sa ki egziste. Pran lavi nou oserye. Bon, m pa ka di nou plis. Eskize m paske m timid, m di nou sa deja. Ann nou di alelouya, alelouya. Se yon vrèman powerful testimony. Malerezman, m pa konnen si se strès la k ankò nan kò frè Jeff. M manke tande power nan pawòl yo. Men m espere ke nou te tande, pa vre? Èske nou konprann? Èske nou konprann? Ok. Pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte ou fèt.